A monchè, sa k pase? Non, la m pa pi mal. Monchè, ou konnen men nèg vrèman fatige men, men depi la m ap antre. Sispèk sa pase m te lòt bò a talè a, m wè gen lè ou pa t kòmanse travay. Ben, ann al, ann al fè yon ti chita la avèk. Monchè men, m te mache avèk papye yo pou ou men. Paske m konnen ke fòk ou al lekòl. Papye yo menm sanse ok. Ou konprann? Tout papye yo sanse ok. Sa lò ale avèk tout yon sètifika pou sipoze bay, sètifika sa baz. M konprann. E pou bay, ke ou te nan lekòl la. Ok? Sa vle di tout bagay ok. Men kilè m pral lekòl la? Monchè, lendi si Dye vle lekòl la ap ouvè. Lendi si Dye vle? Lendi si Dye vle, yeah. Waw. Sa vle di ke ou kòmanse rann mwen bon sèvis wi maestro. Ah monchè, pa sa M kontan sa anpil, m kontan sa anpil paske m te gentan di w la pou mwen, m wè w kòmanse ede m. Non, pa enkyete w monchè, m te ka fè plis, m te ka fè plis. M konprann. Men anfèt sa m just fè l paske ou se yon nèg menm ki gen rèv, so m pa ka kite kòmsi pou w ap soufri. Men ou fè plis, ou fè anpil pou mwen. Mwen konnen wi, men anfèt, lè w al lekòl la tou, monchè, pa dekouraje. Jan m te di w semèn pase, li se yon wout ki difisil. M konprann. Kenbe, goumen, paske depi w goumen w ap reyisi nan lavi a. Paske kèlkeswa sa k pase a, y ap rele m, sinon ou mèt rele m tou, m ap toujou la pou ou menn epi pou nou ka frape. Paske maestro, m pa kenbe w anpil paske m konnen w sot travay, ou sot fatige. Madanm nan ap tann mwen, ou konprann? Se sa, se sa. Timoun yo ap tann mwen, men m pa ka rete. Eben maestro, m kontan plis pase w, paske m tèlman te bezwen w, m al kote w la, m pa jwenn ou, lè fini, se si m t ap kontre avè w la. Non men, pa enkyete, pa enkyete w. Distò, lendi al lekòl, e m panse ke ou gen tout bagay, ou gen valiz, inifòm, m gen tout bagay, wi. Tout bagay yo pare. Ah, ok. De tout fason, lendi al frape. Enben pa gen pwoblèm, m a rele w. Lendi si Dye vle la m pral frape, fò m met may kanmenm la, pou m wè si m a reyisi rèv mwen kanmenm. Kèt monchè, fò m degaje pou m sòti la wi. Paske gen de bagay pou m fè la. Kèt, fò m pase wè blòdè yo anlè a tou, epi medam yo, m gen pou m jere yo kanmenm. Sa m ta fè la? Oh, ban m tape sa avan m sòti, m ka pa bliye. Ok. Oh oh, apa m pa tande Odeline? Ebyen li genlè pap vini ankò. Banm tou pwofite fè ti selfie. M tande nou pral sòti. Fòm gad si m bèl. Li pa janm vini. Mwen m pa nan makiyaj papa. Annik fin met yon ti fa epi m fini men li menm li toujou ap pran pil tan. Ah ah humm li genlè vini. Hey sa k gen la manman humm oh dat m chita ap tann ou la. Ah ou gen anpil tan la? Oh oh m poko menm mete anyen nan pye m menm. M te gentan konnen se makiye w tap makiye. Gen yon bòs. Gade, depi wè w di l lajan. Li si pa, e mwen ki ta pou di w sa l fè pou mwen e kilè sa semèn pase a. Li tèlman ban m lajan, m rezoud tout pwoblèm. Oh! Ata m voye lajan Ayiti. Ou trè chanceuse Mwen fè kanè. M fè shopping. Shopping ladan tou? Jodi a, m ta renmen pou m rekonèt. Talè, m tande w di m ou fè kanè. Wi, kanè bank wi. On bòs konsa pou m ta jwenn? Si w vle rekonèt li, m ap fè w rekonèt li jodi a. Oh oh, pa gen pwoblèm pitit mwen, m tou pre, m sèlman met on bagay nan pye m, oh. Wi, depi w di lajan. Ou pa bon zanmi non ou menm. Ou pa bon zanmi, ou ta gentan di m sa. Bon konnen se moun sa yo m ap chèche. Chanpay, chokola, bagay sa w kite yo atè. Aprè mwen vin aj, gade cheri, wè sa m bezwen. Afè, depi w gen sa w ap achte ni chanpay, ni chokola, ni sesi, ni sela. M pa bezwen bagay sa yo nan men gason. Nèg sa pa jwe li menm. Depi w di l lajan, l lage lajan sou ou. E w ap regle tout sa w gen bezwen regle. Lè fini ankò, w ap pran machin. Machin tou? Ou wè lè w moute nan machin sa, ou p ap gen lide desann ladan l. Oh! La w ap vle rete pou fè tout vi w. Di non, kisa w ap fè? Sa m ap fè? W ap tou al montre m bòs la, pitit. Anben ann ale. Anben m ap annik al met yon ti tèt kòsaj sou mwen, met yon bagay nan pye m epi pou n ale. Vini pitit. Ranbouse, ranbouse, ranbouse. Yo, vin bay kòb la. Vin bay kòb la, kòb ou genyen. Bay, bay kòb, bay kòb la rapid. Bay kòb la. Bay kòb, bay kòb. Bay kòb, 90 kòb sa. Bay kòb la. Kòb la. An, montre m kote kòb la ye. Montre m kote kòb la ye. Kouche. Kouche, kouche, kouche. Oh. Mèsi. Oh, madame. Oh, oh. Kisa m fè la, mesye? Wi, kouche. Oh. Shit, man! Oh! Mwen trave, mwen trave, mwen trave, mwen trave. Mwen poko la vre. Shit! Oh! Tann dat m chita la, kot madam sa menm? Ah, men m ap vini pitit, ou pa bezwen pale, men mwen, men mwen, men mwen. Oh, ou bèl wi. Ah, mèsi cheri. Ou wè, depi l wè w, l ap ba w lajan paske l renmen bèl fanm. Ah, men mwen menm se lajan m bezwen, an ale pitit, kòb pa la. Paske mwen menm m ta byen renmen jwenn avèk bòs sa tou. Oh, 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 li twò kontan. Mèsi, mèsi sè m, mèsi pou Depi w rive la, l ap lage lajan sou ou. Ou p ap regrèt. Mwen menm se sa m bezwen cheri. Shit, mesye. Oh. Surprise! Chéri. Oh, m pa konprann. Sa va. Ann chita nou vin lakay yon moun. Pa di ou rekonèt li bon? Bien sûr que oui. Men sa w gen cheri? Mwen tris. M pa gen, m pa ka vin lakay mwen paske li bon pou kès li pou wè pou vini. Mèt chita tou. Kay ou pou ou ka chita kote ou vle. Ok. Oh. Pa di m te rekonèt misye. Wi m rekonèt li, m rekonèt Pipo. Se zanmi m Pipo te ye. Ou pa janm pale m de Pipo. M pa t ka pale w de li cheri paske w pa mande m pou m pale w de mwen, de zanmi m. Jis nou te fè kèk semèn nou pa t wè. Epi m vrèman etone w ap mennen m, byen ke m pa t konn kay li, men lè m vini m vrèman etone m wè se Pipo. Kounye a se Pipo k pral eksplike nou. Medam, mwen di nou la, vòlè fèk antre lakay mwen la. Yo pran tout sa m te genyen la nèt. M al lajan m yo pran tout. Mwen ta demen, m ap kite sa m ap bwè la, m ap pase moman la. Tout lajan w te genyen lakay ou te sere yo? Ya, men bon, lajan m gen, lajan lakay mwen, lakay mwen, kay mwen, kay mwen li bay sa. On bank li ye la? Kay mwen, kay mwen, kay mwen se bank mwen tout bagay mwen. Sa m di la. Vòlè rantre lakay ou. Ya. Yo friz ou, yo pran tout kòb ou. Tankou ou menm ou pa t gen zam tou, oubyen kay ou pòt ou pa t fèmen? Non, men pòt mwen rete ouvri, epi m pa konn se vòlè a pote sou mwen. Mwen menm mwen te la pou kò m, sòf ke mwen ap vini bagay sa yo epi. Sa vle di kounye a ou pa gen lajan, ou pa gen machin, ou pa gen anyen. Machin mwen la, machin mwen deyò, men machin san lajan pa itil mwen anyen kounye a. Ou pa gen lajan, ou pa pral gen fanm kounye a. Kounye a ou pap gen pase ankò. Medam, se sou nou m gen espwa. Sou nou. Sou nou? Poukisa? Antouka, mwen menm, m pa ladan. Yo, lè n ap boule kòb ansanm, An pou byen di l la wi, ou te. Antouka, mwen menm, Odeline, ann ale, m pap pèdi tan la men mwen. Pa manyen m! Lage m! Ann ale pitit, sa w ret ap fè la? Leve! Ou pa ka ale konsa. Oh, poukisa m pa ka? Ou pa gen lajan, ou pa gen anyen, ou bezwen fanm, ou pa gade m pou wè. Oh, ou ka jere modèl fanm sa yo san lajan. M pa menm bezwen ti bòs ou a menm, menm paske bòs nou tou de, paske mwen konnen Pipo avan ou. Kounya l pa gen lajan, l pa gen anyen, l bezwen fanm. Kòman se bagay yo? Mwen m sezi, kòmsi pou yon moun te gen tout lajan sa, ou vin sere l lakay ou. Ou pa fè lajan an mache, mete nan biznis. Bòs ou a pa eklere. Ou wè estil zanmi l fè? Ou wè stil zanmi sa ou te ka ba l konsèy lè l gen yon bagay pou l jere l byen, kòmsi lè l gen kòb pou l te mete l labank. Kounye a sa nou pral fè la? Sa nou pral fè? Nou pa gen anyen nou pral fè pitit. Pa manke bòs nan lari. Pa di m ou gentan gen yon lòt? A bon? Di si m gentan gen yon lòt bòs. Ebyen pitit. Mwen ki fòm ki E sa m wè, e sa m wè, limena, e sa m wè. Non, pa kesyon de limena. Lò ou fanm fò gen sa plase sou de zepòl ou. Oh, sinon gason ap jwe w. Ebyen, m ap pran kòb pou yo pou m pral mete yo lakay ou. Pa gen pwoblèm, gwo pwoblèm. Aprè sa, pitit. Yes, wow. Sa k pase medam? Sa k pase kè nou kontan konsa? Kòman nou ye medam? Kòman sa k pase kè nou kontan konsa? Kè nou pa kontan. Sa k pase? Ou konn sa k fè kè nou pa kontan? Bil nou kraze. Lè n di bil nou kraze, eksplike m, m pa konprann. Bil nou kraze, kot sa w pa ka konprann nan la? Men di m pou m ka konprann. E nou menm. Ou pa t konnen se yon sèl bòs la nou te gen? Wi, bòs nou la, bòs ap jere. Yeah, bòs Pipo. Di m sa k pase, se nou ki di m sa k pase. Vòlè antre kay Pipo. Ban m di cheri, ou pa pale kreyòl byen, vòlè rantre lakay Pipo. Kounye a w tande? Oh! Ou kwè e vre medam? Oh oh. Ban m di w cheri, men wout la. Si w pa kwè nou, al gade. Bon, si vòlè pase kay Pipo medam, nou menm nou pa ret avè l pou nou kwè nou nan ale lakay nou an. Ki sa n ap ret fè? Pipo pa gen lajan. Li pa gen lajan ankò, nou pa tande kreyòl? Non monchè, pa Li pa gen lajan, si pa gen lajan, sa m ap ret fè avèk yon nèg ki pa gen lajan? Medam, medam, Pipo pa ka pa gen lajan, Pipo pa ka pran tout kòb li met lakay li. Non, li gen lajan lakay, lòt lajan osi, kòman sa? Lakay li, tout lajan. Talè. Pou zanmi l ou te gen ide sa w pa t janm ba l. Mwen m pa t janm panse si w te gen bagay sa yo ankò. Mwen menm m gentan di stil zanmi l yo pa t ka ba l konsèy pou l konsève lajan l labank. N ale Odeline pitit, nou pa ka pèdi tan. Antouka medam, antouka medam, fò nou pase wè li medam. Al konsole Fò n pase wè Pipo medam. Bye. Kèt mesye. E ban m rele Philippe, ban m rele Philippe. Epa m pa ka jwenn Philippe. Vòlè pase kay misye. Jan Pipo ap byen pase la, m konn Pipo gen bon kòb nan men l, Pipo pa gen kòb labank pou vòlè pase pran tout kòb lakay li. Sa k ap pase Pipo konsa la mesye? Kèt. Kèt, m pa ka jwenn Philippe menm non. Chaje mesye. Kèt pou ti Pipo ta vin tonbe a zewo la mesye. Nou pa ta gen kòb pou fonksyone mesye. Jan Pipo byen ap byen pase la. Pipo gen machin li l ap byen pase. Kèt, sa k ap pase? Sa m fè la, m pa ka ret chita la tou. Ban m leve m ale menn. M pa ka ret a nouvèl la fò m ta jwenn Philippe pou m ba l nouvèl sa a mesye. Kèt! Kondisyon yo pa ini. Ak pasyans, pèsistans, w ap reyisi.